Bonjou, bonswa tout moun, byenveni nan Konsèy Ayiti. Pa bliye ankò yon fwa, se abone avèk chanèl la, pou pa rate okenn videyo. Jodi a, nou pale de la triangle de la Bermude, tout konnen ke se youn nan triang ki vrèman danje nan mond lan, se youn nan zòn ki vrèman misteryez, ki vrèman danje pou kaptenn yo e avyatè yo. Nou konnen ke se yon zòn ki ap fè anpil pwoblèm, ki fè anpil dega. N ap di w ankò yon fwa, se abòne, se pataje, se pataje, avèk sa w ap ban nou plis fòs e kouraj. E lè w fè sa, se nan kè m pou ta ye, lè w abòne, lè w like, lè w kòmante, avèk sa ou ban m plis fòs e ankourajman pou pote, pou fè travay la pou nou. Jodi a, n ap pale nou de la triangle de la Bermude, n ap pran yon ti poz, n ap tounen nan kèlke segonn. Ok, tout moun konnen ke la triangle de la Bermude, se youn nan triang ki plase antre se Florida, Kiba, Puerto Rico e Bermuda. Tout moun konnen ke triang sa, se youn nan triang ki vrèman misterye e ki vrèman danje nan mond lan, e se youn nan triang ki bay anpil pwoblèm e ki kreye dega avèk de avyatè e de kaptenn de bato. Nou konnen ke chak ane gen plizyè de milye de moun ki ap dispari. Nou konnen ke zòn sa se youn nan zòn ki vrèman reprezante danje pou mond lan. E mwen pap ban nou manti, e si w poko fè eksperyans sa, e mwen pa ta mande pou ta fè eksperyans sa nan vi w, mwen pap ban manti, si w tonbe la, pa gen chape pou ou, se ale, se di babay latè. Tout moun konnen ke premye bato ki te chavire nan zòn sa, se te L'Eco Potassi navir ki te dispari, se te nan ane 1925. Te gen 45 moun nan bato sa, sa vle di ke tou le 45 moun yo te dispari. Nou konnen ke se youn nan fenomèn ki vrèman bay anpil pwoblèm e panik avèk lèzòm sou latè beni. E moun sa yo, jiskaprezan, yo pa konn si yo moute, ap si yo pa desann. Nou konnen ke te gen yon rimè, nou konnen ke bato sa yo te jwenn li, se te yon bò de mè nan lakou Florida, nan lakou Etazini. Nou konnen ke te gen yon inivèsite, nou konnen ke ki se inivèsite nan lakou Colorado. Inivèsite a li menm, li pale ojodi, li menm, li te pale de triang sa. Nou konnen ke an mwayèn, an mwayèn, an mwayèn pa ane, nou konnen ke gen 4 avyon omwen avèk 20 bato ki ap dispari nan mond lan, yon total de 500 kilomèt. De 500 kilomèt, nou konnen ke zòn sa menm li plase Florida, Porto Rico e la Bermude. Nou konnen ke zòn sa li menm se yon zòn ki vrèman reprezante danje pou mond lan. Nou konnen ke zòn sa te pale de triang sa. Nou n ap wè ke e se sa yo di a ke se pa manti. E n ap wè ke chak ane, chak ane gen kèlke sòt de bato avèk de avyon ki ap dispari. Mezanmi, nou konnen ke, nou konnen zòn sa menm li gen yon bwouya ladan. M panse ke an kreyòl, nou tout Ayisyen, nou konn sa ki rele bwouya. N ap wè ke bwouya se yon boul, se yon boul otomatikman lè li vire, w ap wè ke nenpòt sa ki tonbe ladan, li plonje, li tonbe ladan. Sa vle di ke depi w tonbe nan bwouya sa, zanmi pa m, mwen p ap ba w manti, pa gen vi pou ou ankò. E avèk ke w ap wè ke gen pafwa tou, lè avyon yo anlè a tou, gen yon sòt de eklè, pafwa tou gen de tanpèt move tan. Avèk sa tou, lè avyon yo tonbe, yo tonbe la, nou konnen ke zòn sa se yon zòn ki vrèman, ki gen mistik ladan, li gen dyab la, nou konnen ke zòn sa, nou konnen ke zòn sa li menm, se yon zòn ki vrèman danje, vrèman, vrèman pou danje pou nou menm lèzòm. Nou konnen ke an 1975 ankò, te gen yon bibliyotèk, men se te yon ekriven, misye rele Lawrence David, misye te pale de triang sa, misye li menm te dekri e li te pale de fenomèn sa ki ap pase, ki ap pase nan zòn sa ki nou konnen ke se la triangle de la Bermude. Nou konnen ke triang sa li menm se yon triang ki vrèman reprezante, ki vrèman reprezante anpil danje pou nou menm ankò. Nou konnen ke nou menm, n ap wè ke chak ane, chak ane, chak ane ap gen anpil, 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 anpil moun ap disparèt. E mwen menm, e dapre sa, e mwen menm, e dapre sa m panse de la triangle de la Bermude, e triang sa, m panse ke anpil fwa tou, w ap wè ke gen anpil fwa tou, lè gen move tan, sa fè ke yo pa janm vle ke avyon yo vwayaje, lè tan vrèman, vrèman pa nòmal, w ap wè ke otomatikman, lè gen yon eklè, pafwa tou, w ap wè ke dènye tan ki pase la, w ap wè ke te gen yon avyon Etyopi avèk yon total de konbyen de moun, men se te yon Boeing Air Max, nou konnen ki te tonbe, men sa vle di ke, men li pa tonbe nan zòn sa, men sa vle di ke nou ka wè ke se menm sistèm sa yo ki toujou la menm, ki toujou la, ki ap toujou detwi nou menm lèzòm. Lèzòm, e m ap di w ke si w te renmen videyo sa, se pataje li, se pataje li nan plizyè gwoup, se envite zanmi w, e tou pa bliye abòne avèk sa pou w ka ban nou plis ankourajman. Se tchaw tchaw, se tchaw tchaw.